Yo, Kobe, gade jan vi fòkè, man. Yo, m sezi, man. Vi an Ayiti an pa bon menm non, man. Yo, pou viv an Ayiti, baz, fò gen fyèl wi, man. Men èske n ka rete n ap viv konsa, man? Jamè, monchè. Ti bagay n ap fè a, se n pa ka itil nou anyen. Edeline! Oh, Micheline, kòman w ye? Ou gentan vini? Tèt mwen ka fè mal konsa. Sa w gen la? Solèy nan ri deyò, an fè sa deyò an, wi. W ap bwè dlo? M santi m pa konn si se twòp chalè. E benyen pou al benyen pou bouch ou dòmi la, wi. Ooh, sa w fè pou manje la, Christine? M pa fè manje non, m t ap fè netwayaj. Bon, depi maten w la, Eveline. Ou pa sa, ou konnen m pa tèlman te gen fè sa deyò sa, m pa ale lave l paske te sal, fòk m te lave yo. M t ap fè travay la. Pa pale konsa w konnen. E sèl manje m pa fè, wi m pa fè travay. Se pi gwo pwoblèm mwen ansanm avè w. Ou pa janm sansib pou vant. E pa sa w te pi enpòtan yo m te fè, ou konnen m pa la, fò m te fè l. Men kite yon ti kafe nan bagay la. Depi maten m te pran l, depi maten, sèl manje midi m pa fè. Ann malgre sa. Sa w konnen. Men fò n fon jan n soti tèt nou menn. Nou pa ka rete konsa nan bagay menn. Pafwa lè n fè ti pwodui yo nou vann yo, moun yo pran tan pou yo ba nou kòb la. Genyen menm se an chikèt yo ba nou l. Lè konsa kòb la pa vin nan men nou an plen menn. Nou oblije ap soufri. Oh, sa pa anyen non menn. Ou gen dwa vann moun nan kredi an menn. Gade, l ap itilize bagay la, l ap itilize kòb la bon sou lan se menm, l ap menm itilize w menm baz. Bon, antouka, n pa ka rete konsa non papa. Fò n fon jan n soti tèt nou wi. Alèz wi frè m. N ap wè avèk Kike menn nou pale misye pou n, nou pale avèk misye pou n konn kisa n ap fè menn. Alèz monchè, e misye ki ka fè n jwenn yon solisyon a bagay yo menn. Nou rete chak maten n leve n chita nan zòn nan la menn bagay yo pa bon pou nou. Pe enpòt fason an, fò n fon jan n soti tèt nou. Fòk nou met tèt nou nan lari an menn. Ebyen sa l ye, ou fin pale. E may yo ye frè m. Alèz monchè. Ann pran lari an paske n pa ka ret ap viv konsa. Sa n gen nan men nou an pa menm sifi pou nou menm. Pandan de sa sista, m pote yon bagay pou ou, men fò w te fè kè m kontan. Ou al kite m grangou la, m pa ta sipoze ba ou la, ba ou pita. Non, mwen fè manje pou ou talè. Sa l dwe ye la? Ban m wè. Devine kisa? Ale, sa l ta voye mwen la, bay sa piti. E pa bonbon. E pa bonbon. Chenn de zo m te bezwen an. Non. E pa bonbon, sa l bezwen la? Voye m ba w kisa? Fèmen je w. Fèmen je w. Tada! Oh, ma chérie, mèsi. Mwen telefòn sa. Mèsi wi, mèsi mwen vle manje pou. Mwen vle manje a kounya. Ou pa tande. Mwen ouvri telefòn nan. Ou te di ou pa vle sa twò. Kisa w vle, kisa w vle, kisa w vle, kisa w vle? Sòs pwa? Non, ki sòs pwa sa non? Mwen menm gen kòb la m bezwen. Kounya kisa w pral manje la? Spaghetti pou nou manje. Spaghetti? Mwen fè l kounya pou ou. Kounya, kounya mwen fè l pou ou. Mèsi Jezi. Ou pa, m pa gen anpil kòb. Ann al benyen, ann al benyen kounya, kounya fè manje a. Ann poze m toujou. M fatige. Ey, men w achte bagay pou fè spaghetti. Fè l pou wi. Wi, m pral achte l talè. Vin pale w sista. Men mwen wi. Yon ti chita. Sa w gen la? Fè m sote wi. Fò n jwenn yon solisyon a sitiyasyon peyi an men. Bon, men sa n ap fè, n pa ka ret la non men. Ah men n ap fè yon vire men. N ap vire monchè pita men n ap tcheke kiki men. Wè men. Alèz wi. Nou pa ka. Se gran sè mwen ye, mwen la pou m ba w konsèy. Ou konprann sa? Ilèvrè ke m pa t gen telefòn, m fè tout mwayen posib mwen, m touche, m ba w ti mache telefòn ou. Men, pa fè bouch mwen long avèk li. Afè m ap rele w, m pa ka jwenn ou, ou pral pale ak zanmi. Gen yon pakèt bann moun sou Facebook, sou Instagram, mòd zanmi sa yo, fò w pran dè prekosyon. Wi, wi. Pran dè prekosyon, dayè w s on bèl tifi, asireman w va jwenn dè demann, e ou pa konn kisa k ka genyen. Pafwa li sòti byen, dèfwa tou l pa bon. Ok? Telefòn nan la, se pou nou, lè m nan lari pou m gen kontwòl ou, pou nou pale, evite pou mwen, paske m konnen ou konnen lekòl ou enpòtan anpil. Ou konn sa trè byen. M toujou di w, lè ke w fini, m ta renmen pou menm jan avè m w ap travay. Lè sa, lè sa gade bagay la pi byen mache pou nou. Wi, w pa fache sè m, wi, w pa fache. Sèlman, m pale w? Wi. W pa fache sè m, w pa fache tande. M mèt ale? M mèt ale. Dakò, m ap vini. Ok. Pa gen kouran non? Non, e pral demen maten mwen poko bay li. M al achte bagay sa deyò a. Mache sè m. Oh, gade yon fi. Kòman w ye? M anfòm e ou menm? Mwen la. Talè ap pale Nadi de ou wi. Seryezman? Eben m renmen nou. Kote w sot la? Ah, nou sot tout nan yon bagay, ou konnen. Ah, m pa nan lari ou menm. Ou konn sa cheri. Sa k pase menm pitit? Ou te fè bagay devwa chimi an? Ki devwa chimi sa? Pa tande. Lè yo te ekri l la ou pa t pran l? Ah. Ou konnen mwen menm lè m al lekòl sa e wès mwen m al kale. E wès ou al kale antouka pitit lendi a ranmase l bagay sa w a fè. Men w ap ede m fè l. Pitit m p ap rete non m pa gen yon bagay devan la. M kontan wè w wi. Ki mirak ou pran lari? Pitit o, sè m nan k vin nan m ba l achte yon bagay m fè yon manje pou li. Ah enben ok ale non. Ale m kontan wè w wi. Dakò pa bliye non. M p ap bliye. Pou ede m fè devwa yo. Pa gen pwoblèm. Enben ok. M ale. Sa Hervé la fè la? Menm si w wè non gad kijan yon ti gason pral wè m kounya. Wè li pral wè m gade kòman yo sou mwen Jezi gade mezanmi o. Talè talè kò l ta gentan wè m Jezi gad tèt mwen. Li pral pale wi. Ok fò m ale kanmenm wi m pa ka kanpe la. Ok m prale wi Jezi. Kòman w ye Lynn? Mwen byen wi, gras a Dye e ou menm? M anvi anfòm, men m pa fin anfòm. Sa w genyen? Bon, ou wè m w ap kache, si mwen m pa konn sa k fè sa. E pa sa, m te deja vini la, men m pa t anvi, m pa t anvi w wè mwen kounye an. Sa k fè sa? Pa bezwen wè m t ap kache, kèl ide? M panse se vle w pa vle pale avè m ankò menm. Non kèl ide, bon m pa gen anyen avè w. Kòman w ye menm? Gen lontan m pa wè w wi. Bon, anfòm ou konnen, m poze. Jiske w ap fè m soufri toujou. m jis pa ka tann, etan done ke m enpasyan, m toujou gen espwa ke w ap fini pa reflechi epi w retounen sou desizyon w. Ebyen monchè, seryezman m panse w kite bagay sa mwen menm. Li kounye a li twò ta pou bagay sa yo. Bon, odepa m panse ke ou te kapab pa asepte ke moun mwen ye a. Men m panse jodi a la, nan chemen ke m ye a e nan chemen ke w ye a, m panse ke li fè sans pou w ta kapab reflechi pou n jere sa. Ebyen monchè, sa k te pase antre nou an, se fini, se bagay lontan, kounye a pa gen bagay sa ankò. Si ke n te deside pou n ret ansanm, n t ap ansanm, pa t ap gen pwoblèm antre nou. M panse w konprann sa. Bon, m pa fin dakò avèk sa w di an, paske nou te manke matirite. M panse kounye a, ou ase grandi, ou ase gen laj, m panse l ap mye ke si nou jere sa kounye a. Paske, erè a pa soti kote m sèlman, li soti bò kote w tou. M panse se sa ke nou kapab aranje sa. Bagay sa se pase li ye pou mwen kounye a, m pap aksepte mete w an kounye a ankò nan vi prezan mwen, ou konprann sa m di w la, m pap rete non. Pa di m ke se yon moun ou gentan gen nan vi w ki fè w pa vle jere sa ant mwen avè w. Pas ankò, men m ap panse sou sa. Ou toujou gen menm nimewo a, pa vre? Non, m apèn gen telefòn nan, men m te gen nimewo la ekri. M ap rele w oubyen ap ekri w. Antouka, m vrèman enpasyan, m ap tann li kanmenm. Pa gen pwoblèm non. M espere ke ou reflechi, reflechi sou sa. M pa gen refleksyon ankò, paske m gentan pran desizyon m e m p ap fè yon lòt chwa ankò. Kòm m te kwaze w sou wout ou, m p ap twò kenbe w. M panse ke kòm ou gen nimewo m, w ap tèks mwen, n ap pale plis. Pa di m ke w p ap fè m repons. M ap fè sa, ban m di w m ap fè sa. Ebyen ok. Dakò. Dakò. Mwen m ale wi. Dakò. Dakò. Anpil pridans. Ou menm tou. Dakò. Evelyne? Evelyne? Duman, li sou lakou a. Oh, limena pitit! Oh, jèn fi! Oh. Pitit, m vin lakay ou a wi. M t ap pran lesiv la. M frape. Ki bò vant mennen w? M pa wè w sè. M la, mwen pa wè m pran lekòl. M ap fè yon chita, fè yon chita nan. M ap fè yon ti chita non sè. M pa pran lekòl non, sa k pase? Pitit m te al nan yon ti tèt pwogram pandan tout semèn nan, m fatige. Ou pèdi pitit, ou tèlman pèdi, ou pèdi pitit, men chimi an tèlman travay, li bay nòt, li bay devwa. Kounya m pral nan prete w kaye la. Wi oh bon, ou konnen m pa t al lekòl fò w prete m kaye yo. Lendi maten bonè m kaye m wi m konnen w wi. An kou m vini m ap ba ou l. Ok sè m pral dèyè yo pou ou. Enben pa gen pwoblèm. Men ni pitit, tout sa yo, de kòmansman a lafen, epi dèyè a tou pa bliye pran devwa dèyè paj dèyè. Pa gen pwoblèm, m ap. Epi lendi maten kaye m. Kou m vini m ap ba ou l. Antouka, ok. Pa gen pwoblèm. An pasan pitit, tout nòt sa a. Jan w wè a, bliye devwa tou, li enpòtan mesye a ranmase l lendi maten. An, m ap fè li. Enben ok. An pasan, ou pran nouvèl Mora? Limena sa, m pa pran nouvèl li ditou. Non, demen aprè legliz, m ta sipoze pase wè l, m pa wè l lontan. Ou menm, ou pa mache kay moun. Ah, ou konnen pitit, si m pa pale m mache, ou konnen jan peyi sa ye a, pitit, m pa mache, ou konnen. Mwen t la tou, bagay ki te kidnaping k ap fèt nan peyi an, m fon ti ret lakay mwen pitit. Ah pitit, m konn sa wi, men ou pa oblije kache pou sa. Ah, ou konnen pitit, m soti kanmenm, m al lekòl, m al legliz. Ah ok, m konprann. Ebyen m pa gen kote non. Pa gen pwoblèm non sè m, m ap fin fè sa a, lè w konnen se nou k ap la. M konn sa, sè mwen. Pa bliye pare m nan lendi maten. Kou m vini m ap ba ou. Ebyen oke. Nan, m nan wout la, m fin ap vin fè sa. Ebyen oke. Dakò, vini. Evelyne! Sa m rayi ti gason sa, ou mèt di l non l pa pèsiste l ankò. Konn kilè yon moun di l non pa nan pale avè l. M rele manzè, manzè pa pull up sou mwen. Manzè genlè bliye se mwen menm ki Ronald la. M ap fè yon chita devan an. Zanmi, yo rapid. Fèk gen telefòn nan ki ka voye demand. Kisa sa? Ou dead. M gad pwofil li m wè. Granm maten sa, tan yo prese. Wouj. Rapid konsa. Yon ti bagay toujou nan men, mwen pa pran nan kounya. Mwen pran bagay. Gad foto yo. Fò m konfime l tande, pa janm konnen. Gade yon fanm bon. Li bon wi. Ey, w ap fè tande bagay sa, m kalkile l lakay la, m pa gen bon rezilta ditou. Non. Paske m te fè l nan sal la avèk mesye an, men bon rezilta, lè m al fè l lakay la, m pa gen bon rezilta. Bon, se yon fòmil m pa mete, m pa ka di w. M ap dèyè rezilta, m pa ka jwenn li. Sa m fè mal pitit. M pa kapab. Wi, m te wè l konsa, answit m al eseye fè. Mezanmi, m pa miltipliye l lan. Olye m miltipliye, m divize l sèlman. Sa m tèt fè mal. M pa verifye fòmil lan, sa fè mal. Ah wi, tout bagay lekòl ba w tèt fè mal. Tout bagay lekòl ba w tèt fè mal. Antouka, medam, fò n travay li paske y ap bay legzamen, mesye a fokis sou li anpil. Yo, Kobi, apa m parèt la m pa wè Kiki menn. Kot misye fè? Ah, m sezi menn. Misye toujou la anvan nou menn. Ki mirak menn. Nou fè tout tan sa la menn, misye poko ka parèt la menn. Pa di m e ti pitit m toujou wè ki ap tcheke misye a ki pran l li pati ansanm avè l non. Sa w di m la a, misye fenk gon ti pitit k ap ba l bri menm. Wi men, misye gen dwa pyeje nou avèk ti pitit sa l pa konnen. Mwen m ap pale misye pou l siveye l ansanm avè l papa. Ah men m pa nan bagay sa non papa, paske men vil la pyeje wi frè m. E tann m ap tann li vin la m pale ansanm avè l. Vil la pyeje men si n ap fè kou men fò n kapab byen fè kou yo wi frè m. Nan san nan san nèt papa. Alèz wi baz, pa gen danje non baz. Misye pa konn sa. Ou gen siga sou ou la menm. M te jis ap tann misye parèt m gon bagay la wi. Ah men sa m frèt la menm, anvi chofe sanm wi baz. Tanperati an pa pèmèt mwen vre non. Alèz wi. Bon tòch. M pa t ap janm ba ou l monchè. Alèz wi. Toujou pare wi menm, sa k fè sa menm ou menm? Ou konnen e sòlda n ye. Alèz wi, tou wi li. Ou t ap prepare w pou w met bouch ou nan pa m nan? Non, monchè, m pa konn kole w, m konn jan w ye. Bagay sa yo pa enterese m. Ah pitit, pa fè yon ti tan paul. Ah pitit, ban m bay dènye mesaj sa. Wi, se byen la fou wi. Antouka, m kontinye. Meni. Mwen fè sa pitit m te di w sa nan lè m kòmanse lavi byen ateri lè m kòm nan kòb wi. Tout sa yo se kòb wi. Fò m kenbe bagay sa yo pa kè wi. Ki bagay kenbe pa kè sa? Mwen menm. Ou menm, m pa konnen depi dat m konnen w ap etidye, di m pa wè sa l itil ou. Non, ou di konsa, ou janm wè m double? Pitit, ann ale tande, yo gentan sonnen. Wi, m konn sa. Sa w nèg pase menm? Misye fenk damou menm. Ki bagay damou w ap pale la menm? Nan pozisyon nou ye la n ka damou? Non monchè, ou konnen de nèg la pa abitye se nan fanm menm, depi l jwenn yon ti grenn, li tou damou l frè m. E vre? Alèz wi. Men fò l mete yon fen a bagay sa yo. Ah enben nou pou pale a misye, misye patnè nou li ye menm. Epi tou kote, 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 kote pil minisyon n te gen yo? Ah sa m konnen menm, bagay yo genlè e nan men misye yo ye menm. E se menm fleng mwen menm m kite nan men misye ye menm. Pase nou sible nou pa sipoze ap mache men vid menm. Yo alèz monchè, bon men m renmen se lè m toujou ame a menm. Misye gen mantalite timoun. Fò n pale a misye menm pou l jere sa. Oh, sa k gen la menm frè m? Sak gen la tcho? Poze baz. Sak gen la? Manman li ye. Se sak gen la? Poze frè m. E pa depi maten menm nou la menm, ou pa janm parèt menm. Epi m chita non mesye. Pa gen gwòg? Ah, pa gen bras menm non la menm. Yo man. Ou te bezwen pou baz la gen gwòg epi tou e kounya w ap parèt. Ah, mwen aji monchè, depi maten la menm. M pa konn sa m sot fè la, e street m sot fè la mesye. Kenbe sa, lè w vle w alimen. Yon pakèt limenna mesye la. Men non frè. Dakò wi. Ki bagay limenna sa? E sa m fè k ap pale a misye la? Ki bagay limenna sa w ap pale la? Wa ka pyeje nou non menm. Mesye, yon pakèt ti fanm nan street la mesye. M ap tande w. Pale rapid menm, pou m konnen sa k ap fèt menm. Paske menm, m pa pral vin pyeje nan vil la non baz. Si w p ap fimen bagay la, ke w kite l monchè. rele Hervil. M pa janm rele, ban m rele l kounye a. M gad si m wè li. Li te nan sa wi, Jezi. Non, m pa rele l. Ok, men li la vre. Esperon ke m jwenn li. Alo, bonjou Hervil. Mwen byen wi gras a Dye e ou menm? Bon m te di w m t ap rele w sa w gen w etone an. Ou te ka di w ap rele m epi se manti ke w ban mwen. W ap gaspiye bagay la menn. Mesye, nou ap fè teyat non mesye. E pa teyat menn, sa misye ap fè la? Misye gaspiye l ap gaspiye bagay la menn. Mesye, tande sa m ap di w. W ap abil kanmenm, ou konnen w fèk kòmanse. Nou deja e frè nou ye deja mesye, nan san nan san nou te pale pou n pale a misye pou n jwenn yon solisyon menn, swa pou misye bay vagabon. E sou do m ye la, ou konnen mwen m pa nan bagay fè kou atè. Retire linèt ou a dayè pou w pale ansanm avè m. Misye pa konn kiyès m ye non. Ben pale non menn, pale menn. Se nèg ki pi kriyèl la wi mesye. Bon, e vre? M pa janm pè anyen menm non menm. Aksyon w ap poze yo la pa montre m sa non menn. Ti bagay, ti bredjenn, bagay sa yo m wè poze la. Dayè m wè w vin avèk yon ti dam la. E n konnen m trèt mesye. E n konnen m trèt anpil. Ka fizye nou tout la. W ap pale de fizye. Bon, men ou sa ou kenbe fleng nan men ou pa vle ban mwen menm. E sa k fè ou dezame ni mwen menm ni Kobi a? Mesye poze nou tande, m pa konn kisa m ap chèche. Kisa w ap chache menm? Esplike m menm, ban m yon ti limyè menm. Ban m di nou mesye, ou wè mwen menm la, se fils du système. Kiyès ki pa konn sa? E nou tout wi baz ki fils sistèm nan baz. M konnen e zafè nou la jounen jodi a. Alèz monchè, imajine w menn se nèg fini lekòl, nèg pa ka jwenn travay menn. Nou oblije menn si e zam nan nou jwenn menn, nou kenbe l menn. Ah ou konnen mwen la pitit, ou konnen jodi a e wikenn, m te fè yon ti tan lakay la e m di banm rele ou. Paske m santi, bon, franchman m pa konn sa k pase men m wè menm pale ou pa anvi pale avè m se dènye jou. Non, pa konfonn bagay yo. Bon m di w, ou panse ke mwen menm avè w ap janm gen yon amitye antre nou, imajine w ke m fin renmen w. Ah bon? Sa l ye, ou konnen lavi a e konsa l ye mesye, epi gen de bagay fòk nou fè mesye, fòk nou gen bras nan men nou, fòk nou gen bras. Bon, e pa brase m pa ta brase vil la non menn, ou kenbe fleng nan men. Bras la, ban m di w, bras la e jan n chita la l ap vin jwenn nou. Fin pale, fò n brase mesye. Anpil respè monchè. Gen patnè ki gen machin anba mesye, fò n kòmanse sou men nou. Ou konn sa w ap fè? Minisyon yo k nan men w. Depi jodi an, chache fè an sòt ou ame ni mwen menm ni Kobi paske mwen m pa anvi mache de men balans nan lari an. Ou tande sa m ap di w la? Yo, Babilòn pa nan rans non men nou pa gen dwa ap mache avèk frenm konsa non frè. Bon nou deja pyeje deja men fò n gen frenm nan men nou menn. Non, nan baz la men nou ka itilize l men nan lari frè Babilòn pap jwe avè w. Nèg anba yo, nèg anba yo deja anfas nou menn, fò n mache ale menn. Se pa sèl Babilòn mwen menm menm depi l sou mwen tou m pa jwe aprè se swa moun li ye a. Si Babilòn pran mwen m pa pral anba nan komisarya pou ou non frè. Se pa pou sèl Babilòn non, Ban m alimèt la papa. Monchè. Non men. E baz anba yo menn, si yo kwaze nou, ou konn sa k ka pase menn. Bon bagay wi menn. Alèz wi frè m. Yo ti mouchwa sa son bagay zili freda wi. Sa e sa di la, ou konn mouchwa peyi menn. Fè kòmsi w pa konn sa w ap fè yo. Antouka nan semèn nan la, m sipoze gen kontwòl tout sa w ap fè. Ki tenten misye ap di m la? Ki radòt peyi l ap di m sa yo? Pa rete non mesye, ann deplase non. Yo, demen menm, kanmenm lè n ap rive la menm fò yon gò genyen. Yo, ti fanm sa mesye, m ap dekale l! Men m swete sa baz. Tristan wi. Alèz wi. Ou fin fimen epi n kite pòch la la mesye. Ah, kote al genyen? Nou ka rete yon zanmi men n al nan relasyon retounen ankò humm. Pa kwè non a posib pou mwen menm gen yon amitye sèlman avè w. Kòman ou pa ka ret zanmi an? Bon, kanmenm m pap di ke m ap zanmi w, bon, kanmenm m pa di sa, men m vle plis ke sa. M pa ènmi w pou otan. Paske m wè ke m merite plis ke sa, e anplis tou, m panse se mank de matirite, jan ke m toujou di w la, ki te pèmèt relasyon nou an te kraze. M panse si se jodi a la, m panse ke se te pi bèl relasyon ke nou te kapab genyen. W ap fè m ri pitit. Se zanmi, yon senp amitye oubyen anyen ditou? Bon, e sèl mwen menm ou jwenn kòm fi? M pa di pa gen lòt fanm, men se ou menm ki fè kè m bat fò. E anplis de sa, gen de kalite ke m wè lakay ou, franchman, menm lè m ta jwenn yon moun k ap ban m milyon, li p ap rive fè kè m bat pou li. Wi, se sa. Non, m pa di sa, men nan zye pa m, m kapab di se ou menm ki pi bèl, paske se pou ou kè m bat fò, dayè se ou ke m te renmen. Ou bliye tout souvni ke n genyen, tout bèl moman ke nou pase ansanm. Olye ke pou m ta pa ka gen yon moun tankou w nan vi m, epi tou pou m al tonbe sou yon moun swadizan ki p ap menm konprann mwen nan nivo ke w te konprann mwen an, nivo ke m rive konsa. Ah bon? Wi, bon, enben oke, bon, m p ap kenbe w, m p ap kenbe w twòp, apre sa, fò m al kite lekòl la ye. Men w konnen kounye a, wi, sou lekòl la m plis priyorize paske m konnen egzamen. Ah, ou toujou al nan jèn nan, pa vre? Wi. M toujou al legliz, wi. Ok. Bon, m t al nan jèn dènyèman. Se enpòtan, wi, paske pa gen anyen w ka fè san Bondye. Antouka. Sa fè m plezi m konnen pale avè w. Antouka, m ap rele w, wi, m ap rele w pi souvan, wi. Non, non. M te di m ap rele w, m rele w. Mwen gen nimewo w, m ap rele w. Si w ap pede nwi m, m ap bloke w. Ah, se pa vre. Kè w pa dezire pou sa. M pa kwè. Ok, dakò. Pase yon bòn jounen. Dakò? Mwen m pral fè sòti la. Dakò. Ebyen pridan wi sou wout la. Bòn jounen. Pita m panse m ap tèks ou, ok? Dakò. Dakò, a la pwochèn. Babay. Pitit, si m pa t vin lekòl jodi a, m t ap regrèt. Konsa la ti mesye yo mete plezi nan klas lan. Ou konnen ti mesye sa yo anpeche m fè travay, m sezi jodi a, mesye a yon peche mesye a pale. Ah, menm Sa w renmen ou menm. Ou konnen. Ou konn sa. Ou konnen plezi, lekòl toujou mache a plezi, fò w konn sa, Eveline. Pitit, jodi a m pa jwenn li souvan. Jodi a li te resi vini. M t ap tande sa l t ap di an, konnen pitit nan tan egzamen. Bon m ba w pitit kite pou an pran kantik. Si w konn kiyès ou menm m te wè dènyèman ou menm? Kiyès pitit ban m zen? Kiyès? Ervil pitit m wè. Kisa? Sa w tande a? M pral ba w zen bagay la poko la. Ban mwen. M wè l pitit. Kounya Ervil di m konsa, n ap pale pou m rele l tou sa. Kounya m di oke, dènyèman wi m ap pale avè l nan telefòn. Ervil vle tounen avè m. Sa w di m la? Jan w tande a pitit. M te di m t ap rele li, e m rele l. Kounya n ap pale tou sa de lekòl, ou konnen. Epi l ap di m konsa pou ke nou tounen. M di l non! M di l nou ka rete senp zanmi. Menm zanmi w pa t dwe zanmi avè l. Ki bagay rele w pou di w tounen sa? O o! Machè, ou genlè pa byen nan tèt. Ou pa t sipoze tounen a, e menm nan zanmi avè m, m ap di tounen. Kounye a ou mete mo sa nan tèt mwen. Ou pa t menm bezwen rele l menm. O o! Ah, ou konnen pitit, m pa t gen pwoblèm avè l. M panse se konsa bliye bagay renmen sa yo menm. Kòmsi m ap pale de zanmi, ou konnen, o non, li pa vle zanmi, lè n te renmen n te jèn. Ou konn anpil literati l ap fè avè m. Bon, kounye a, kilè w te gentan kite avè l la menm? Bagay lontan wi. Men se lèmò sou wi lèmò. Ey, pite pou yann pran kantik, pitit ban m ba w zen. Wi pitit. Ki zen ankò? Kounye a pitit, mwen kontan ti gason sou Face. Gen tan sa wi pitit. Sou Facebook? Wi sè m. Rele Obed Kiki. Nou pale kèk tan wi. Bon kounye a pitit ban m ba w zen. Ti gason sa genlè renmen m nèt. Li te gen cheve nan tèt li. Lè m di l m pa twò renmen lè gason cheve trese konsa, li koupe cheve l pitit. Ti gason genlè damou. Pa ban m. Jan w tande a pitit. Kounye a la w al nan rankontre moun sou Facebook. Ah! Pitit ou konnen, se pa sa konn mache. Ou wè tou, mwen pran prekosyon tou. Men sa konn mache tou pitit, pa janm konnen. Sèlman, fè atansyon, se sèl sa m ka di w, paske lè w rankontre avèk moun sou rezo sosyo sa yo, li vrèman pa pridan. Wi sè m, m konprann sa w di an, men konnen, m ap tante chans mwen kanmenm. Bon, m pa konseye w, men bon, ou granmoun. Ou fè sa w vle ma chérie, men m pa konseye w. Ou konnen yo te konn ap rakonte ke moun Facebook ou pa rankontre avè yo. M konprann sa w di an, men w konnen, san m ale avèk ti gason an. Oh, m gade mwen pitit ou konnen. M pa ret nan kanni nan selibatè a nèt, ou konnen m te kite vil lontan. M ap tante chans mwen avèk Kiki m wè sa l ap bay. Ou konnen Ronald ki ta koz avè m, konn kiyès Ronald ye trè byen, m pa rantre kò m nan Ronald. M grandi, moun nan gang, m pa nan Ronald mwen menm, m pito rete ak Kiki mwen menm. Ou byen fèt, men sèlman atansyon ma chérie. Ou byen fèt pat nan koze avèk, kòman l rele? Ronald pitit. Ronald, men Obed Kiki jan w di an, Fè trè atansyon paske sou Facebook mwen m pa fye metòd sa, ok? Wi sè m, mèsi wi. Pa gen pwoblèm ma chérie. Ebyen ok, mèsi wi sè m. Ebyen m pa rete non, ou konnen m te pase vin di w kòman m te kontan al lekòl jodi a pou la première fois bien sûr, epi w chita la pou ban m zen. Sèlman koute konsèy mwen yo wi, fè atansyon. Ah, ou konnen pitit li se ti metòd ki t anvi pitit. Antouka. M te kontan wè w wi. Mwen tou. M al kite m atè a la pou fil. Pa dat m vin la. Evelyne sa. M ap wè lè l vin la kisa l pral di m. Ki kote l te ye. Li genlè konnen demwazèl bay. M ap tann lè l vin la. Bonswa mesye. Ki bò w te ye la? Talè a mwen te vin la m ta mete l nan wout wi. Ok, w al mete l nan wout. M vin la m jwenn baryè a ouvri. Nan yon tan moun ap viv, pa gen sekirite. Ou bliye tout bagay sa yo? E pa sa non, m panse l te baryè a, siman m te pouse li pa rete wi. Se vre. Wi. Ou vin la lontan? Si m, bon m kwè m gentan chanje m wap mande si m vin la lontan. Ou pa jwenn anyen pou di m. Hum. Sèlman pran de prekosyon paske gen zanmi ou frekante li la li lage w nan cho wi ou konn sa? Ou konn sa? Menm lè w wè l sou ban lekòl menm jan ansanm avèk ou, ou menm ou pa menm jan avè l, ou resevwa yon edikasyon. Gade malgre manmi papi pa la, e tandiske mwen menm mwen la e kòmsi manmi papi te la. Ou pa wè sa? Se pou m voye zye sou ou. Dayè ou wè se ou nou de a k ap viv, pa vre? Nan kay lan. M pi gran, se mwen ki pou voye zye sou ou. Ou pa wè mwen menm se yon modèl? Wi. Antre anndan an, al pran valiz m te sòti a pou mwen. M gen yon sipriz pou ou. Dakò. Ooh Jezi, ede m avèk li wi Senyè. Se yon ti sè m tèlman renmen. Menm lè w wè l ap fè bouch mwen pale, li gen kalite l. Lè l sòti, li konnen pou l fè tout sa l gen pou l fè. Kòm mwen wè l sou sa, l enterese a lekòl li, bon. M ap swiv. Men valiz la wi. Ou konnen sa, ou pa ka pa renmen l. Ou jwenn li nan pèpè. Koulè a bèl. M nan mezire l aprè sa. Jan m te vin vwè w m al legliz la. Oh Jezi. Mèsi. Mèsi. Mwen mete yo anndan pou m pase yo wi. Mete la pou mwen. Wi. M ap mete yo anndan vit. Depi maten m pa tande ti manmi an fòm ta rele l wi. Plede ekri manzè depi maten m pa jwenn. Alo. Bonswa cheri kòman w ye? Boo, depi maten m ap plede ekri w, ou pa janm fè m repons. Ou konnen nou te gen randevou jodi a, pa vre? Lekòl? Ki bagay lekòl w ap vin di m la? Ou pa t konnen nou te gen randevou jodi a? Ou nan machin w ap vini. Ebyen degaje w vini, ou konn anba deja. Depi w rive Nazon, ou mèt ekri m oubyen rele m, m ap vin jwenn ansanm avèk ou. Si m pa si m pa fè kisa? Bon w ap vin lakay mwen epi w ap enkyè. M pa renmen poutèt sa non. Cheri ban m di w, depi menm jou ke m te voye demand ba ou an, Ou te reponn mwen, ou te gentan epate m. Li rete sèlman pou m pwouve w lanmou ke m genyen pou ou a. Wè, m pale avè w di, pa vre cheri? Ou konnen deja m se gason. Ok? But, gen yon fason pou ke m pale. Ou pa fè gason konfyans? Baby, ou mèt fè m konfyans. Ok? Ou mèt fè m konfyans. But, jan m di w lan, depi menm jou ou te aksepte m sou Facebook, nou t ap ekri, ou te gentan epate m. E, se vre ke ou fè m soufri. M pa ka tann ankò. Chak jou, chak tan ou di w ap vin wè m, ou pa janm vin wè m. Hein? Chak tan ou di w ap reponn mwen, ou pa janm reponn mwen. M pa bezwen dezespwa. Ebyen ok. Ou nan machin? Ebyen pa gen pwoblèm. M p ap ka pale plis. Depi w rive swa w ekri m oubyen bipe m m ap rele w. Ok, dakò cheri. Mwa, je t'aime beaucoup. Dakò. M sezi bagay sa pitit. Banm tou di w. M al kay Kiki. Oh, ou al kay Kiki? M ale pitit. Sèlman, mwen Evelyne, m sonje m te pale ou, fè atansyon. Pitit, m di l bay nèg sa vag, li pa menm rekonèt li menm. Ke m pran Ronald, mete w bò Kiki. Ou konn kiyès Ronald ye, ou pral fè kò anba Ronald pitit. Non, non. Ou konn kiyès Ronald ye, men w pa konn kiyès Kiki ye. Kiki pa sanble move moun. Kounya Badman, kounya Badman, Badman konn nan dòmi nan la. Sa k pase w la menm? Kòm kaka mesye, si m gen zam sou men m fiziye w menm. Monchè, tape wo monchè, ou pa gen dwa ap dòmi la. Sa k pase w la menm? Sa k pase menm? Sa k pase menm? Reveye nèg la, reveye w wi menm. Bondye fè w konn kiyès Ronald ye, men w pa konn kiyès Kiki ye. Kiki pa sanble move moun medam. Se sa w di, men se pa sa l ye vrèman, ou pa konnen l. Antouka, se yon esè li ye, sa mache l ap kontinye. De tout fason, li gentan lakay li. Li gentan lakay li, ou pa wè l. Oh, pitit. Kontan, li an jwa. Kòman m pa an jwa? Nou resevwa m trè byen. Antouka, mwen sa l ba m pitit. Antoulèka, n ap suiv. N ap suiv, non. Sa mache, n ap kontinye. Men sa mache, n ap kanpe tou, pa janm konnen. Antouka, nou te medam. Antouka, se tout sa m t ap ba nou pitit jodi a la. Badman konn dòmi nan lari Non monchè, pa dòmi m t ap dòmi monchè. Shit man! On ti kage m fè men, pa dòmi m t ap dòmi non. Yo, fò w pa dòmi nan lari Badman ou ye man. Fò poze papa. Yo, se menm di ou menm lèd ou lèd pase m, ou pa bandi pase m non baz. Sa k pase baz? Kalm, tanpe w, tanpe w, tanpe w monchè. E mwen k jere baz la tande man. Tanpe nou mesye, vin chita. Y ap pale w pou byen w ap pale man. E mwen k rele Kiki a wi man. M pa janm nan kaka a nèg non mesye, nou pa ka ap dòmi nan lari. Nou konnen Babilòn kont nou. Bon, e pa sèl misye ou jwenn la w ap di nou an menm. Sa k pase misye? Poze frè m, e ou menm? Ah, nou pa wè kòman m kòmanse limen? E sa m wè? Sa m ap swiv la? Yo, èske n sonje ti fanm m t ap pale nou de li an? Li k ap voye w fre konsa? Tale, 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 tale. Poze son baz. Mwen a manzè menm. Manzè a fè m soufri lontan mesye. Mwen a manzè, m ba manzè randevou, manzè vini. Manzè pran pòz zuzu l menm. Zuzu pran ti pa yon bèl ti fanm jòn menm. Bay. Mesye m fin fè lanmou avèk manzè menm. Men nou kaka ran manzè pa ban mwen. Monchè menn. Bon se afè kòb wap vin pale avèk moun la. Nan moman pa e kòb nou bezwen menn. Lajan menn, lajan. Tann non mesye m ko fin pale de afè womans li fè radòt menn. Nou t avèw? Tande. Yo, manzè ap pale menn. Manzè di paran gen biznis menn. Yo, wa zuzu paw baz. Ebyen gen afè monchè, sa nap fè, sa nap fè. Paran gen biznis, biznis lan e pou ou? Manzè, manzè vle pase tchwè sou mwen. Kòman sa? Ou konnen nou bezwen bras menn. Alèz monchè, fòn fonksyone. Ou gon plan? Ou gon plan? M pa konn pou nou non mesye, men m gon plan wi. Ki plan li la? Esplike m li monchè, men m toujou sou tout kou nèt wi. Men pa gen pwoblèm. Konsa m ap ba manzè yon randevou. Kan manzè vini, N ap bouche manzè. Ou konprann sa k bouche a ye? Pou m la, pou m pa konn sa k bouche a? Respè. Ebyen, m konn misyon an deja, mesye. Aprè sa n ap lage manzè. Non, monchè. Bon, manzè konnen w deja. Manzè ap avili w, monchè. Oh, shit. Fò n fè bagay yo a prensip wi, baz. N ap lage l. Avan menm ke w te di ou te wè manzè t ap pale a nèg ki anfas nou an. E pa Ronald? Wi, man. Ah, monchè, nou gen anfas wi, man. E youn nan bagay m t ap di w pou w te pran prekosyon avèk yo. Yo, si se yon kòb n ap fè pou n lage pye nou, ke n fè kòb la, afè w ap di m n ap fin fè sa n gen pou n fè, n ap lage manzè a, kounye a lavi nou ap an je, papa. Li p ap bon pou nou menm. N ap fè kòb la a manzè, men epi nou tou bon yon frè afè n. Antouka mesye, peyi a pa itil nou anyen. Men, depi n jwenn pou n fè kou an n ap byen pase. Nou oblije fè l. Epi tou gon bagay, ou wè jou a, w ap met nou tou, w ap met nou de a sou kou. Epi tou n ap nan kay la, manzè p ap bezwen konn si n nan kay la. Ya, respè wi. Ou son gwo bagay la ou menm, wi. Epi tou, jou sa si l fo tou, n ap fonksyone. Epi tou. Alèz monchè, depi manzè anfòm, fò n frape monchè. Èske se fanm ou renmen? E pa sou Facebook ou di ou jwenn li? Wi men. Ebyen, n ap fonksyone. Men m razè men. M renmen manzè men m razè men. Si e fason sa pou n fè kòb la, pa gen bagay lanmou k ap pale. Manzè montre l genyen tou. Manzè montre l genyen tou. Ke nou fon jan nou menm nou soti tèt nou. Alèz wi. Ou wè? M dakò avèk nou mesye. Men mwen menm fò m ta al pran yon jwen la, m santi m kòmanse a. Depi maten menn, sèl yon ti siga m pran menn. Ah bagay sa yo twò frèt menn. Ebyen e li m genyen. Si m pa pran jwen an la, m ap vomi fyèl mwen la, mesye fò m degaje m rive. M fè swit wi. Mesye, mesye pa rete deyò pou Babilòn non, nou konn. Ou pa fimen sa yo, sa yo twò fèb pou ou? M pa fimen bagay radòt sa yo menm mesye. Pa fè wout la ri non, konnen Babilòn pa vle wè nou. Men banm pase sa non men. Pito non papa. Eseye baz. Wè kob ye jan wè m di w la. Kòb la fèt deja. Ale monchè. Misyon sa nou pa ka rate l non men. Rate. Vlad? Vlad? Yo. Talè. Yo, dedan de a m tande w. Kot Kobi menm? Li la wi. Kobi! Yo! W ap nan kay la la pou kont ou avè l epi tou nou menm n ap nan pati nan kay la pa dèyè. M pa bezwen li. Ou wè l kòmanse fè ti bri monchè. N ap parèt. Alezi. Kisa? M ale wi. Pran prekosyon, ou konn lari an pa bon. Wi, m fè sa wi. M te fè sa wi. Ebyen ale non sè m. Veye pou mwen wi. Se pou mwen m te fè sa. Dakò. M ka vin la opita 5 è. Ebyen ale non. Dakò, m ale. Ok. Cheri, m kontan wè w. Mwen menm tou, m te kontan vin wè w. Wi men m konnen w te fè avantyè w te vini epi tou ou dekouraje m ale. E pa fè, ou konnen m pa t ka rete. Pa pwoblèm bebe. E pa fè w. Sa w ap fè la? M pa fè anyen, m te poze m. Sa gen la? Fimen. Ou konn fimen? Poukisa w di konsa? Non, m wè sigarèt la, m poze w kesyon an. Premye fwa w wè moun ap fimen? Se pa sa, m pa renmen sa mwen menm. Sa k gen sant lan? M pa ka pran sant li. Ba l. Pa fè m sa. Kòman sa ye? M pa, oh oh. M pa konprann. M di w m pa ka pran sigarèt la. Ou pa konnen depi m ap fimen fò w fimen tou. Oh oh. Vire m ba l ou. Poukisa w prale m konsa? Ou pa tande? M p ap fimen. Fò w pran l wi. M p ap fimen. Ba l ou. M di w m pa ka pran sant bagay ou a. M p ap fimen. Fout fimen ti bagay la. M ap fout kole l bò zòrèy ou. M p ap fimen. Non. Fimen bagay la. Fout fimen. M ap fout kole l bò zòrèy ou wi. Fimen bagay la. Fout fimen. Fimen bagay la. Ou wè de tenten gad sa son salop. Konkou a. Ou pa gentan konnen. Kòman, kòman, M di w m p ap fimen. Kòman w p ap fimen an? E mwen ki fimen, sa m genyen? Genlè panse sa ki te pase avan an t pase. Avanse, avanse. Kisa? Ou pa gentan konnen. Sa w gen la? Kisa w fè? Non. Ou gentan konnen. Lage m! Pidon, pidon, pidon. Lage m! Pidon. Yo Vlad, lè nou bliye menm sa n ap fè menm. Oubyen pou lòt nou fè. Pindon! Toby! Pran, pran zòrye, pran zòrye, pran zòrye an mwen. Talè, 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 pran, pran, pran bagay mwen mare djòl li. Men djòl, djòl, fèmen djòl li. Fèmen djòl malpwòpte. Mare l non men. Ou pa ka fout mare sa. Fèmen djòl. Gade, ou wè bagay sa m pral ba w la, se pou kontrifiksyon. Ou konnen ou gen plizyè nèg ki pase sou ou. Fè fèmen dan w non! Ou fout konnen. Fèmen dan w. Fèmen dan w malpwòpte. Gade, gade, fout gade. Gade, gade, gade! Sa fre tande. Sa fre tande. Li bon pou ou. Li bon pou ou. Ou tande? Li bon pou ou. Li bon pou ou tande. Kisa m fout rayi a malpwòpte sa yo wi. Alo? Wi, bonswa. Ou te tou fè apèl la? Wi, baz. Alo? Alo? Men malpwòpte, pale avè yo. Pale avè yo. Evelyne, sa genyen? Pale avè yo. Evelyne, sa genyen? Nou kenbe Evelyne an otaj. Nou mande 100 000 dola. Fè sa le plus vite que possible. Kisa mesye m pa tande non. Nou mande 100 000 dola. Mezanmi kote m pral jwenn kob sa mezanmi m pa genyen non mezanmi. Non tande tande mesye non ki dcpj sa m pa prale. Mezanmi, m pa gen tout la. Kote m pral jwenn kòb sa, o Jezi, kote m pral jwenn yo? Ou wè si ou pa bezwen eklate m nan plato la, la vin depoze kòb la la. M tande w m mande w yon kòb, w ap vin di m kòb ou pa pran. Fè m pale avè l ankò, tanpri. Eveline, m te pale w pou pa rantre lannuit. Kobi, yo, men non. Pa ba l kou, silvouplè. Konbyen kòb m ta? Wi, men desann pri a pou mwen, silvouplè. Wi, wi. Wi tou pi aprè mòn nan ok Oh jezi sa m pral fè sa m pral fè. Ouff! Ensekirite sa fin pran peyi a nèt mesye. Humm! Depi w parèt sou nèt la fò w jwenn yon anlèvman, fò w jwenn yon moun mouri man. Humm! Tèt chaje. Yo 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 yo! Se Julio. Wi, enspektè François. Sa gen la bon bagay. Sa k ap fèt papa? Sa gen la bon bagay. Ah, nou la, nou poze. Gade, m ba l ankèt sou ou wi. M gen news pou ou. Poukisa frè m? Non, se lapolis pa pi. Ou pa ka fè konsa. Sa w fè konsa? Aprè, on chèz patnè, vini, vini relax ou la, vini relax ou papa. Gade, m gen news pou ou. Ban m news patnè. Men dabò, gon move nouvèl frè m. Ah, ok. M ba nou move nouvèl la menm. Gon move nouvèl. Yo, anpil news man. Gade, lage news mwen. Wè m la m asese la, m ap fè ti nouvèl mwen la, ban m news. Ou konn medam yo renmen polisye. Non, sa a son news. La a son bon news. Ou konn medam yo renmen chèf. Sa a son bon news. Paske depi w di fi mwen m gentan ladan. Gade, gon baz m ap mennen w. Woy, kilè kounya m mèt Ah, pa kounya monchè, pa wè cho konsa. Depi gen plezi mwen m la. Paske aprè wikenn, wikenn nan se yon wikenn li ye. Men w pa ka di m kounya ou sonje travay ou monchè. Fò w jere sa. Aprè si w pa peye de travay. Ah, ba pandan w di pa peye a la, gen anpil ti chèf la k ap plenyen papa. Non, nou oblije plenyen, bon se nou menm. Fich gaz, ou konprann, nou ap gen ti bon dacha, nou gen gran chèf ki ap ki just ap vire avè nou, epi ou wè nou ap plenyen. Bay yon pou ti ajan 1 yo, ti ajan 2 yo. Pwoblèm, frè m, pwoblèm. Sitou nèg ki ap fè sikilasyon, bagay yo rèd. Men yo bay anpil pwoblèm nan lari a la, frè m. Bon, e pa fòt nèg yo, anpil pwoblèm. E nou oblije sipòte yo tou. Ok. Nou oblije sipòte yo, man. Monchè, nou pa vin la sèlman pou m ba w news, men. M gon yon ti dam ki zanmi m, ki gon pwoblèm. M te vle fè w enjoy ou avè l wi, men nan moman pwoblèm nan, li gen pou l vin la. Men nou m pap ka tou entwodui w avè l, n ap fè sa aprè. Ok, ok, ok. Monchè, yo kidnape yon ti sè demwazèl la, man. Ti sè l, ti sè l. Ou pa gen pi bon enfòmasyon? Èske ou pa gen enfo plis? Non, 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 non. Se li menm k ap vini pou l ban nou enfòmasyon yo pi byen, ou konprann? Afè kidnaping sa menm, fò n fini avè l. Non, fò n fini avè l. Sinon, y ap fè m parèt pou moun ki iresponsab e y ap met chay la sou do m. Men, lane dènyè, te gen yon bèl travay. To kidnaping nan te bese. Men kounye a l ap vale teren. Chak fwa pa gen eleksyon. Toujou gen bagay sa yo. Ban m rele demwazèl. Monchè, fè sa. Ou wè la, m gentan pa sou plezi ankò. Paske depi se kidnaping menn, moun k ap fè moun abi, k ap vyole konsyans moun menn, yo, mwen menm patnè. Ou toujou alaksyon. Non, monchè. Mwen menm, se pou li jis sèvi ye. Dakò. Paske plezi a vin apre sa. Dakò. Ay, fòk moun yo viv. Kidnapè yo papa, se pèpèt wi. Pa gen bagay 15, 20 tan non papa. Non, depi nou kidnapè menm prale. Fin a sa. Fin a sa menm. An pasan, papa, ou gentan sou travay ou la, mwen renmen sa. Demwazèl la rèd menm, bèl fanm. Bon, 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 aprè bèl fanm. Men, wè, nou pa ka entwodui pandan nan tristès la, ou konprann? Ou ap lage komisyon. Alèz, alèz, alèz. Ou se bon jwè, ou konn, ou konn ba yo. Alo Micheline? Wè, m gentan nan biwo ap tann ou la wi. Kot komisè la? Ki kote w ye? An ou tou pre a? Men degaje w, n ap tann ou. Dakò chè. Anfòm. Chè, tou pre nou an la. Tou pre a, n ap tann li. Se fò n gen tout done yo. Alèz. Nan ki lè kidnaping nan fèt. Fò n gen nimewo telefòn sè a. Moun yo kidnape a. Pou nou ka fè, pou nou ka fè kowòdinasyon yo, epi pou nou ka pase a laksyon. Egzakteman. Pou nou ka lokalize telefòn nan. An konnen bon bagay yo. Non, fè bagay nòmal. Ou konn ap Ou konprann? Men fò yo ta mete w direktè lapolis la. Ou twò bon menn. Non, monchè, bagay sa yo, se pa byen travay non. Ou genlè pè. Se kouran politik li ye. Bagay sa yo se kouran politik li ye. Ou konprann? Se kouran politik li ye. Bonswa. Bonswa, chita non madam. Sa k pase menm? Wè, komisè Julio, jan m t ap di w lan, men demwazèl lan, yo kidnape sè l, ou konprann, ou ka konprann kisa l ap travèse, ou wè sa nan vizaj li. Se pa pou li ka. Egzakteman. Ou t ap mande m enfo, men moun ki pral ba w tout enfòmasyon yo. Wi, mesye. Se nou ki ka ede m. M sot resevwa yon apèl. Yo sot di m pou m bay yon pakèt lajan. Yon pakèt lajan pou sè m. Konbyen kòb konsa? Yo mande m 100 000 dola. Kalme w, cheri. Kalme w. Kalme w. Talè, talè. Kalme w. Gade, pran son w. Wè, wè kote w rive la, e nan solisyon w ye. Kriye a p ap fè anyen pou ou. Kriye a p ap fè anyen pou ou. Pran son w pou pale. Kòman sè w la te rele? Evelyne Sincère. Kòman? Evelyne? Evelyne Sincère. Ok. Nan ki zòn yo kidnape l? M pa konnen egzakteman. Li sèlman te di m l ap pran ti sòti jou an. Mwen, m pa janm wè l, li pa janm rantre. Li pa t di w kote l ale tou? Egzakteman. Li te sèlman di m l al nan jèn. Ok. Men li pa t resevwa okenn apèl, ou pa t tande l t ap pale avèk pèsonn moun, avèk okenn moun ki t ap pale avèk l? Non, m sèlman te wè l t ap ekri. Li t ap ekri nan maten anvan l sòti. Men a kiyès li t ap ekri? Ou pa t poze l okenn kesyon? M pa t poze l kesyon sa non. Ok, komisè, ou konn sa k pi enpòtan pou nou? Se nimewo k te rele ki negosye a. Ok, èske ou mache a nimewo a? Wi. Ban m nimewo a. Ok. Ban mwen, ban mwen, ban mwen. Sa enpòtan pou mwen. Sèl sa nou pral fè, nou pral eseye lokalize. Nou pral eseye lokalize nimewo sa pou nou ka konn nan ki lye apèl sa fèt. N ap rele w oka ke nou ta fin lokalize moun nan, n ap bezwen kèk done nan men w pou n ka kontakte w, pou n ka fè swivi yo. Paske w ap toujou a dispozisyon nou. Se avè w ravisè a ap toujou pale e se ou k ap ban n enfòmasyon pou n ka trake yo pou ou. Ou pral mete non w avèk nimewo telefòn ou epi adrès ou. W ap mete yon dezyèm nimewo sizoka nou pa ta jwenn ou nan pò la pou n ka rele w nan dezyèm nan. Epi pou n ka fè swivi yo. Dakò madanm? Donk enspektè de sécurité a la, nou pral transmèt done yo, men misye pral fè swivi a pou ou. Sèlman, m pa ka mande w pou m pa ka mande w pou relax paske m pa nan plas ou men m santi sa w ap pran. Men sèl sa m ka di w, pran yon ti pasyans pou nou. Pran yon ti pasyans. Se pa premye ka nou trete isi a. Se pa premye ka n ap trete. Pran yon ti pasyans, epi demen maten oplita n ap rele w pou swivi nesesè. Dakò? Ok. Mèsi madam. M swete w kouraj epi bòn fen daprèmidi. Mèsi. Dakò? Orevwa. Monchè, sa se de ka li ye. Se yon bèl ti fanm, fi a byen anfòm pandan fin ka kidnaping nan. Sa m te di w. Fò w jere ka sa tou wi. Bon bagay. Non, pa enkyete w. Wè kounya m pa di nou anyen la, dayè w ap touse vye telefòn li, aprè sa pou m pale avè l. Gade, gade, gade. Non, gen bagay. Mwen m tou Manzè se fanm. Non, gen bagay. Ou mèt met sa nan tèt ou. Ebyen, kòman madanm mwen rele ankò? Si e fanm mwen li ye. Kòman madanm mwen rele ankò? Ale non papa. M konnen w dezòd. Nou ap pale menn. M pa prete non papa. Yeah, n ap pale. Ale non papa. Fò tout bagay yo trete. Yeah, klè, klè, klè. Ok, m pral fè swivi yo la, nou ap pale. N ap pale. Yes. Anpil respè. Wi, wi, anfòm. Anfòm. Yes. Charge. Bonswa mesye Vixama. Wi. Non, poko gen nouvèl ki tonbe. Sa w konnen m t ap di w? M t ap di w si w pa ka prete m yon 10 000 dola silvouplè. M gen randevou pou m pote yon kòb ale. M poko janm ka jwenn li non. Mezanmi m pa ka jwenn. Sa m pral fè? Ebyen oke. Dakò. Tout moun tcheke m pa ka jwenn. Yo, enspektè François. Yo, sa k pase menm? Ou pa ban m nouvèl ankèt la non menm. Ah ok. Pa enkyete w. Ou konnen e pa premye fwa n ap travay ansanm. Ankèt lan li prèske abouti. Ok? Lè w di prèske abouti. Wi, nou gentan pran nimewo telefòn nou te resevwa nan men demwazèl lan. Li gentan kote l dwe ye. Ok? Sètadi, m panse dè se swa, n ap konn tout bagay. Sa di, yo poko arete okenn sispè nan dosye a? Non, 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 non. Sa poko fèt, men sa pa lwen fèt. Sa pa lwen fèt, men m twouve twòp tan ap pase. Paske demwazèl la nan men mesye yo kèk jou, ou konprann? Non, poze w. Ou konn bagay yo, ou pa dwe al twò vit. Pa dwe al twò vit, men se sè a, èske ou pale avè l? Sa l di w? Ki demach lajan k fèt? Non, m poko pale avè l. M poko pale avè l. Ou pa pale a sè a? Men li gen pou l rele m la. Bon, m ta swete fè sa rapid, paske mwen m pa ka tann, paske tank. Non, m konnen w. M konnen w bon bagay ou ye. Ou renmen travay, ou konn travay. Wè, non, sitou nan jan de dosye sa yo. Ok, e sa k fè m toujou di sa, depi m gen mwayen pou m mete w DG lapolis la, m ap fè l frè m. Serye. Ou renmen travay. Men n ap tann. N ap tann. Yo, mwen menm mwen enpasyan, dosye sa fè m pa ka dòmi pou 2 rezon, 1 fanmi moun yo pa gen kòb, yo p ap ka bay menm si w mande yo 50 mil goud yo p ap ka bay li, 2 demwazèl la nan men ti malandren yo, ou pa konn sa y ap fè avè l menm. Gon lòt rezon ou pa mete men. Ki rezon? Ou gentan damou demwazèl la menm. Ah non, e pa menm. Ou gentan damou menm. Non, paske pou ka de kidnaping nou resanse pou mwa sa, kòman fè se sa k fè w pa ka dòmi? Monchè pou 2 rezon. Non sèlman pou jan sè l la t ap pale dènyèman nan biwo a la, s on timoun ki lekòl, ki ap fè filo, epi dezyèm rezon an, paran moun yo pa gen kòb, e rezon k pi enpòtan an pou mwen an, monchè sè fanm nan bèl anpil. M panse si m. Sa pa ka pa ladan l. A, gade, gen bagay, gen bagay. Bon, n ap aranje nou pou nou remèt li ti sè l lan, aprè sa, ou kòmanse poze sipò la. Paske kounya si m al pale a fi a la, li p ap tande m. Fi a wè m tankou moun ki san kè. Se sa fò m moutre fi a. Ou konn bagay jan, ou konn jan yo fonksyone monchè. Ou konnen nou gen du pain sur la planche, m p ap ka rete non frè m. Bon ok, al fè travay ou. Mwen menm la m nan biwo a, m soti avan m kite biwo a menm. Swa m rele w, swa m pase kote w. Enben ok, brother. M ap tann ou enspektè. Anfòm. Yes sir. Yon jèn demwazèl ki te sot konpoze nan bakaloreya, aprè bandi te fin kidnape l, ebyen gwo negosyasyon ta pral fèt an fanmi an, menm si yo pat gen posibilite, bandi yo kanmenm te mande yon bagatèl de 100 mil dola vèt pou te kapab libere Evelyne. Nan sans sa, maten an la byen bonè, yo ta pral dekouvri nan zòn Dèlma 24, Evelyne ki mouri sou yon pil fatra touteni, moun yo pat rive idantifye touye l epi lage l nan yon kwen, jan bandi yo te konfime l la pou fanmi l te kapab jwenn li. Komisè. Yo, sa k pase? M wè w tris man. Monchè. Sa k pase? Sa k pase man? Nou pèdi batay la man. Ki batay w ap pale? Paske n ap mennen plizyè batay man. Lè w di n pèdi batay la, de ki batay w ap pale menm? Dosye k fè w pa ka dòmi an man. Evelyne Sincère. Yo touye demwazèl la wi man. E pa dosye demwazèl maten an n t ap pale a? Nou pèdi batay la. Shit man. Dezole lè m tande sa man. E yo pa sèlman touye l men. Kisa yo fè ankò? Monchè, yo vyole l, yo bastone l. Monchè, jan nou jwenn kò a men, ondirè yo, demwazèl la pase anpil mati anvan l mouri. Nati pitit, sa w genyen ou tou la an lam nan? Eugénie fin mouri. Kisa? Wi sè m. Jwenn kò l sou yon pil fatra. Kiyès ki te fè sa? Bon, konnen kiyès? Kiyès? ki fè bagay sal sa? Ki fè sakrifis sa? Sa fè tris man. Men, m gen pou m al sou lye krim nan men, m panse lè m tounen m ap ba w tout rezilta nèt. Men, finalman, nou pèdi batay la. Fò n trake ti malandren sa yo. Paske sinon, y ap kontinye fè lòt fanmi kriye toujou. Paske fò n fini a bay ti vagabon sa yo k ap met dlo nan zye moun nan sosyete a menn. Konprann? Fè tout sa w konnen menn pou n arete yo e pou lajistis fè travay li. Dakò? Mezanmi gade moun yo mechan. Yo mechan yo lage Sam nan son bis pa trapa. Oh Jezi. Oh Evelyne ou mechan. M te pale w. M te pale w Evelyne. Men li ou wè li. Èske w wè li? Oh Jezi! Jistis pou Sam nan Seyè! Jistis! Jistis pou Sam nan! Oh! Gade sa yo fè m! Gade sa yo fè m! Oh! Evelyne ma chérie, gade sa yo fè m! Enspektè. Alpha. Alpha. Anfòm? Mwen poze, komisè. Chèf mwen. Sa k gen la, ki misyon gen pou mwen? Depi m rele m gentan konnen m gen misyon pou mwen, sa k genyen menm? Pale avè m, pale avè m. Wè, pale avè m. Prepare w, gon ti vagabon, on ti malandren, on ti sansal, nou pral apreyande misye. Se yon dosye ki miltip nan men nou la, li gen asasina, li gen vyòl, ou konprann? Men jodi an, jodi an fò nou pran nèg yo. E komisè Julio gentan banm lòd. Eskize, eskize, ou konn kijan m ye deja, jan w ap di m lan la e nèg pou n tou tire. Monchè, ban m di w yon bagay. Nou menm nan lapolis la, misyon nou se arete sispè yo, remèt yo ba lajistis. Nou pa gen dwa ni bat yo, ni tiye yo. M konnen, m konnen, ou konn gen ti vagabon, nou gen ti moun tou. Ti vagabon sa yo papa, yo pa sipoze ret nan sosyete an menn. E tou elimine yo menn. Gen nou gen fanmi nou, nou gen yo, nou gen zanmi nou ka viktim anba ti malandren sa yo. Se youn nan rezon misyon nou se pa kite y ap sikile nan lari a, arete yo, remèt yo ba lajistis, epi pou lajistis fè swivi a. Men nou menm, nou pa gen dwa bat yo, fè yo anyen. Mesye, mesye, banm di nou, nou konn reyalite peyi a, mesye. Talè prizon kraze la, ti vagabon sa yo sove, sa w tande an menm kout baton an. Kounye a m pa konnen, m pa gen sè, m pa konn sa m pral fè. M sonje tout moman m te konn pase avè l lekòl la. Sèl li, sèl li m genyen mezanmi. Li te konn toujou ap ban m bon konsèy. M pa kapab sipòte non. M pa ka sipòte non chè. Trip mwen ap rache. Oh mèsi. Mèsi kidnapè yo mèsi. Istwa sa kòmanse nève m mesye. Non, relax, relax, relax. Poze, poze. Ban m di w yon bagay ki enpòtan. Nou gen kontwòl on sèl grenn nan nèg yo. E s on rezo. Si n tout tire misye, rezo ap kontinye. Èske w la? Ya, m dakò ansanm avè w. Sa vle di n ap apreyande misye pou n jwenn rès nèg yo. Kilè n ap fè sa la menm? N ap fè sa kounye a la, frè m. Ebyen, ann ale non. 2. Mèsi leta peyi m. Sa fè m mal la m poko menm pran rezilta nou poko menm konn si l pase non. Li pral nan egzamen, li poko konn si l pase, li gentan di sè m. E nan enfimyè lan m prale lè w malad se ou pou, se mwen ki pou ba ou piki. Epi men li, tout bagay sa yo e pale l t ap pale yo mezanmi oh Ayiti oh gad on peyi mezanmi oh oh gad sa yo fè mwen gad sa yo fè mwen oh oh. Jwè m jwe nan Alpha. Ou konn modòd yo deja. M santi m twò fre la pou m al apreyande misye. Met mayo an, met mayo an, chanje w, chanje w. Ok. Paske anpil fwa fò w sanble a nèg yo. Alpha, a 12 è. Lan ri la. M ap rantre zam nan pou m rive sou li nòmalman. Tann siyal mwen pou m rive sou li. Ok la jwè. Monchè, yon enfòmasyon m ap mande w la men. Yo. Kanpe la. Menm la men, ban m di w. Se ka sa monchè. Ey yo, di m ki kote vann bon weed la la men. Kote jwenn yo vann bon weed la la men. M pa, sa twò fèb monchè. Dèyè weed m ye men. Fò gen whisky wi nan baz la. Wap pran bagay la, nou pa gen whisky non. Ebyen n ap antre wi men. Kouche, kouche! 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 Kouche, kouche! Ou gen pyès sou ou? M pa gen non, bòs la. Malandren! Hein? Vagabon ye. Kouman w fè pa gen pyès sou ou? M pa fè anyen non mesye, m pa fè anyen non. Retire sa! M pa fè anyen non mesye. E ou k kiki a? Mesye, oh, mesye poukisa, poukisa m pa fè anyen non mesye? E ou k kiki a? Hein? Mesye, oh, mesye non, e pa mwen non. Ebyen nou pral konn sa nan dcpj, ann ale. Non, poko, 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 poko. Minote misye. Kouche! Mesye, oh. E ou k kiki an? Mesye, m pa konn anyen non mesye. Ou pa konn anyen, ou pral bay nèg ou yo. M pa konn anyen non mesye. Ou pral konn sa nan dcpj. Ann ale. Poko, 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 poko. Bay, ann ale. Mesye, m pa konn anyen non mesye. Ann ale, mache. Mesye, m pa konn anyen non. Malandren. Mache. Chyen. Vagabon, mesye. M pa konn anyen non mesye. Monte. Monte. Pral bay tout rezo a nèt baz. Yo Kobi menn. Yo. Nou chofe la wi menn. Anpil wi frè. Nou touye ti dam nan youn, nou pa jwenn kòb lan de, men yo arete Kiki. Donk nou pa ta vle pou Kiki al site non nou. Fò n fè ansòt nou jete nou wi papa. Alèz monchè, te mèt e nan pwovens menm fò n lage pye nou. Bon kote w ye ou pap jwenn nou menm. Menm lè w wè menn leta an fayit, li pa an fayit vrèman vre. Depi l vle l ap travay papa. Donk se nou k pou pat foure tèt nou nan cho a papa. Ah e sa w di menm? Jan l ye la menm fò n lage pye nou wi menm. Ebyen nou pap ka rete non papa. E deja se nan blòk la la yo te pran Kiki papa. Yo.